Sa k ap fèt, sa k ap fèt tout moun, m espere kòmsi ke n anfòm, Zero Tabou retounen nan kay la, pi rèd, pi move. E jodi a m vin pale de yon sijè kòmsi ki ap fè anpil pale, ok, depi lè m jèn, ok, tout moun ap poze tèt yo kesyon, èske l bon, èske l pa bon, poukisa m fè l, poukisa m pa fè l, e ap fè yon gwo deba. Mwen pral kanpe l la, m panse ke se yon bagay ke m ouvri, m inisye, ok, sou Zero Tabou, men n ap gen chans, ok, jwenn entèvenan, jwenn moun ki pral debat li, ouvri sijè a. Donk, jodi a, nou pral pale de nude, ok, wi ou non nude, poukisa, poukwa pa, ok, ki enpòtans li, poukisa kèk moun pa voye l, eksetera, eksetera. E m panse ke li pral enterese nou, an se sans ke gen anpil bagay k ap pase nan sosyete a, wi m dakò avè yo, e an menm tan ke m ka konprann kèk moun ki deside fè chwa yo. Donk, ann ale, n ap tounen, bagay la pral rèd. We back, we back, and deside ale dwat o bi, ok, la san ipokrizi, san voye monte, ap tou boure. E donk, premyèman, kisa ki nude? Ok, ok, nude la, ou ka kalifye l de yon foto sexy ke w voye kote fi, kote gason, ok, paske m twouve ke nan sosyete nou an, anpil moun toujou asosye nude la a e fi k pou voye bagay la. Yo, relasyon, nenpòt sa l ta ye a, nan nenpòt ki relasyon, ok, ke l te sex friend, ke l te relasyon amoureuse sérieuse, m ka di, oubyen ke l te situationship, jan n di a, eksetera, eksetera, ok, dèfwa, se yon patenarya ke l ye. Moun nan ap voye, ou ka voye tou, ok. Donk, se yon foto sexy ke w voye, ou ka toutouni, ok, oubyen ou ka gen lingerie sou ou, sa vle di ke w gen bèl ti kòm kilòt epi soutyen gòj sou ou, gason an li menm li ka gen yon boksè sou li, oubyen nou ka toutouni tou, ok. Donk, an gwo, nude la, se sa ke l ye, ok. E nude la fèt pou sexy, ok. M pote presizyon sa a paske m panse ke gen anpil moun nan sosyete a, ok, e n ap gen chans kòmsi pou n pale de sa an lon e an laj, ok, ki konn ap plenyen ke wi yo resevwa nude, men nude yo manke sexy, yo manke fre. E m panse ke se yon bagay kòmsi ke pou moun yo travay, pou yo fè rechèch, e m panse ke ou ka gen chans jwenn entèvenan ki bay kèk gason ni fi, ok, kijan pou yo jere may yo, lè y ap fè nude, eksetera, paske gen de fwa ou ka voye yon nude, se vre, men li ka yon turn off. Sa vle di ke li ka pa rive sou moun nan, paske li pa atiran. Lè w ap gade foto a, ou wè li pa enspire anyen, paske ke w vle ke w pa vle l, foto konn pale. M konsyan e nou tout konsyan ke monn lan ap evolye. M konsyan tout danje ki gen a teknoloji, w ap voye yon ti foto, w ap voye yon videyo, ok, nenpòt sa l te ye a, kòz gen de moun ou pa ka fè konfyans. E sa se yon mesaj ke m ap pote a tout moun, ok, ke m konprann chwa yo ki fè ke yo deside pa voye nude, ok. Ou menm la k ap koute m, ke w fi, ke w gason, ok, pran yon moman, fè yon entwospeksyon oubyen fè yon refleksyon. Moun kòmsi ke w ap mande nude la, moun ke w ap mande foto, videyo a, gade tèt ou avan. Gade youn nan rezon ki fè ke moun sa a ka deside pa voye foto ba ou. Premyèman, èske ou s on moun ki nenpòt sa moun di w, nenpòt kòmsi dosye ke w konnen, ou kouri kòmsi al gaye l nan baz, ti foto, ti videyo, oubyen ti zen ou kwè y ap di patnè w. Donk, imajine w ap voye yon foto, oubyen imajine w moun sa ap voye yon foto ba ou e ke moun nan konnen ke l p ap an sekirite, paske se lavi l m ka di ki an danje, paske imajine w foto a gaye, se avni moun nan k gache, se lavi moun nan k gache. Donk, imajine ki gwo dega sa ka fè. Donk, sa se youn nan premye bagay. Lòt bagay, imajine w te nan yon relasyon, ok, ou te nan yon relasyon e ke moun nan vin ex ou, ok, e ke kounye a moun ke w ap sòti avè l la, oubyen moun ke w ap vire avè l, trip avè l la, w ap mande l foto, w ap mande l videyo, ok, epi moun nan septik, li deside pa ba ou l. Gade poukisa. Èske moun ou te ex avè l la, ou pa t fè l tò? Èske lè ou kite avè l, ou pa denigre l, ou pa met tout kaka chat li deyò? Sa se youn nan bagay ki ka fè ke moun yo ka deside pa voye foto ba ou. Ok, apre sa, lòt bagay ke m ka di, se yon bagay kòmsi k ap kraze sosyete nou an, ok, ke w vle ke w pa vle l, ke se yon kesyon de mantalite. Ok, ansyèn mantalite a, sou kèk pwen li bon, men lòt kote, li ka kraze. Ok, sa m pral di a, se pa rapò a. Se yon opinyon e m konnen ke l ap fè sijè a deba, ok, deba ouvè, men ki pi bèl mwayen kòmsi pou pimante relasyon? Ok, pou varye bagay yo. Paske relasyon pa ka rete nan yon stad de monotoni. Ok, imajine w la, ou ba epi yon mesaj monte. Yon mesaj monte. Yon grenn. Epi lè w ouvè l epi yon bout nude mechan, ke l te fi, ke l te gason, an deplèz a sèten, epi jounen w gate. Lè m di w gate a, tèt ou ale. Ok, paske m p ap ba w manti, gen de kalite de bagay ke w resevwa. No comment. But, youn nan bagay ki fondamantal e ke m panse ki ap klotire videyo sa, se konfyans. Ok, voye nude a pa voye nude, se yon kesyon de konfyans. Èske w ap lage lavi w nan men moun sa? Paske foto konn detwi lavi moun. Foto, li ka pwopilse w, li ka fè w rive lwen, paske IG model yo, tout moun kòmsi ki nan monn sa, ok, ou konnen kijan teknoloji ap avanse, li ka ede w, men an menm tan, li ka detwi w. Donk, avan ke kòmsi ke w ap klewonnen ke moun sa pa vle voye foto oubyen menm videyo ba ou, ok, sexy, gade tèt ou nan glas, gade si se pa ou menm ki pwoblèm nan. Paske la critique est aisée, jan m di l la, men dèfwa, w ap pede. Di ke moun rayi w, moun pa vle wè w, al voye l pou entèl, poukisa l pa voye l ban mwen, al te konn voye l pou ex li. Pandan se tan ke bagay la se nan ou l ye. Donk, gade byen, se te Zero Tabou, m espere nou renmen videyo sa, make sure pataje l, gaye nouvèl la. Tchaw tchaw, kenbe fèm, pa lage.